la chérie, m konnen talè monchè, m konnen Radyo Kiskeya te fè tout sa l pou medya yo te fè pou yo kanpe mwen, yo te kidnape m, e gras a Dye, medya yo kanpe, pèp la kanpe, tèt debou kanpe. Batay la kare, lari, dechouke lari, dechouke lari, se nan sa kay dechouke. Si pèp la kontinye chache kay vòlè yo ki mete yo an otaj la, batay la kontinye jiskobou. Mèsi bokou. Ale jiskaske nou derasine PHTK globalman. Pou febli batay la menm. E batay la p ap janm febli. Lè nou wè asasen kriminèl, se yo ki kenbe peyi a. Se yo k ap tòtire pèp la. Jodi a pèp la pran desten l an men. Nan chak katye popilè yo, Rosmila Petit Frè mache bay inifòm CIMO, inifòm IGMO pou tire sou popilasyon an. Lè w wè lapolis, kounye a ou pa konn si se lapolis, ou pa konn si se bandi. Sa k fè sa? Vrèman polis la gen inifòm, bandi a gen inifòm tou. Jodi a nou pran desten nou an men, nou di pèp ayisyen depi n pran lari, tout sa nou genyen kòm lejitim defans, kenbe l nan men w. Jodi a se anfas gang nou ye. Lè n pran lari a, fò n gen yon bout kouto nan men nou. Paske batay li ye jodi a, se batay revolisyon. Revolisyon pa konn fèt san zam. Jodi a nèg ki di yo se bandi yo, nou menm ki nan katye popilè k ap teworize popilasyon an, ke nou rejwenn pèp la pou n fè yon batay pou n sòti peyi a kote l ye a. Jodi a n pa gen pè pou n pè paske n se yon Ayisyen natif natal. Jodi a si arete m, yo p ap mete gang, yo p ap mete kidnapè. Se Ariel ki kidnapè, se Martelly ki kidnapè, se Olivier Martelly ki kidnapè. Jodi a Martelly ka mete 20 milyon goud atè pou asasinen tout militan k ap batay. Espesyalman mwen menm, jodi a m di Michel Martelly ou p ap ka kenbe. Paske lè m pran mikwo laprès mwen menm m mande kot dola 50 dyaspora. Lè m pran mikwo laprès, m mande Michel Martelly kot 4,2 milya dola ameriken ki te la pou pote chanjman pou pèp ayisyen an. Depi w mande kòb Petro Caribe, Martelly ap manje w. Mwen menm mwen pa pè Martelly, mwen pa pè bandi legal la, n ap kontinye mobilize jiskaske nou genyen batay la. Jodi a mwen wè ou atè a antanke ou gen yon asosyasyon motosiklis, se kisa ke prezans ou reprezante nan lari a la jodi a? Monchè yon lòt fwa ankò, e nou menm kòm moun ki non sèlman militan angaje men sendikalis angaje k abitye fè yon batay peyi, m panse jodi a li te plis ke enpòtan pou n te kontinye ap fè batay la pandan n ap dechouke Ariel Henry a tout alye l yo, ke l te SDP, ke l te Verite, Inite, tout alye Ariel Henry yo, men espesyalman wè gon frekan lapolis fè la ansanm ak komisè gouvènman nou fè l peye l jodi a, kote yo pran bab yo te al fèmen l. Ou ka remake jodi a la n te di nou pral nan pakè a dèyè bab. E ou wè premye fwa sa fèt, pou odyans pa dire 5 minit, e odyans lan sa k pi bèl ladan l lan, li pa fèt anndan yon chanm fèmen, li fèt nan lakou a. Sa pwouve ke tout lòt militan k ap batay, k ap fè yon batay sensè, k angaje, ebyen jodi a, gon lòt ankourajman, gon lòt siyal ki voye. Ebyen jodi a, batay n ap fè nan lari sa la, pandan galon gaz ap vann 3500 goud, ou wè chofè moto, anpil chofè moto pa gen gaz, yo pran l a pye. Ebyen jodi a, n ap rive dechouke Ariel Henry, dechouke ekip Martelly, Lamothe, André Michel, Rika Pierre vòlè Dèlko, Rosemila Petit Frè. Jodi a nou menm, ke l moun Bèlè, Lasalin, Site Solèy, batay la l p ap kanpe. Se yon sèl bagay li ye, se dechouke Ariel Henry a tout alye l yo. E n ap di tou, nèg Site Solèy, nèg Laplèn, nèg Bèlè, nèg Matisan, nèg Gran Ravin, tout nèg katye sapat nan pye w, ki gon zam nan men w k ap vann 8000, 10,000 dola ameriken, jodi a n ap di w, vire djòl zam nan w lòt kote, moun ki te ba w l yo, nèg ki gen makèt yo, nèg ki gen ponp gazolin yo, nèg ki gen mezon machin pou vann yo, nèg ki gen gwo bagay kenkayri yo, nèg ki gen gwo pwovizyon alimantè yo, ansyen depite yo, ansyen senatè yo, ansyen gang, ansyen vòlè sa yo, e yo k ba nou zam nan, vire djòl zam sa kont nèg sa yo pou n libere Ayiti, paske jodi a, fòk Ayiti libere, fòk sistèm nan chanje tout bon, fò n jwenn tranzisyon, koupe fache a tout bon, paske n bezwen gaz pou n met nan manto n, nou bezwen gaz pou n sikile, nou bezwen manje pou n manje, lavi a twò chè, e n bezwen chomaj sa, chomaj degize sa, sa moun ap touche nan fakti yo ki pa egal a anyen. Enben jodi a, nou menm, moun katye popilè, nou menm, moun pwogresis yo, nou ba w garanti, n ap fè sistèm nan chanje, n ap rive dechouke Vakabon gang, lepè ka bave sou li sa. Lepè etatat sa. Lepè mal papa. Pwoblèm, nou pa gen pwoblèm pou y arete nou. Depi y arete nou pou koz pèp ayisyen an, pou revandikasyon pèp ayisyen an, nou pa gen pwoblèm pou y arete nou. Men nou, revandikasyon pèp ayisyen an se yon sèl li ye, èske penitansye ap ka kenbe tout moun sa yo, tout popilasyon 3, 5, 7, 8 milyon de moun, èske penitansye ap ka kenbe yo? Pase moun yo se yon sèl revandikasyon ke yo gen, yo di fòk Ariel Henry kite primati a. Se yon sèl revandikasyon pèp la genyen. Èske Lafontan gen kote pou met tout moun sa yo nan penitansye nasyonal? 10 a 11 milyon de moun. Pase se tout moun yo ki di non Ariel Henry pa kapab. Non pa m se Wilson Bernier se pòt pawòl platfòm desizyon. Ok, mèsi. Mwen menm se yon militan, m se Palason, m se yon militan ki sòti nan zòn Leyogàn. E m se yon militan pou travay peyi a. E nou vin la pou liberasyon bab. Jodi a nou dakò pou bab yo te kidnape bab. Nou dakò paske yo libere bab jodi. E nou menm nou pa pitit Desalin. Yon sèl bagay nou menm se Jovenel nou ye. N ap mande pou Jovenel jwenn jistis. Men jodi a, lè yo kidnape bab, yo pran bab yo mete nan prizon, paske Ariel wè l pa ka ouvè lekòl, paske Ariel wè l pa ka mete gaz nan ponp yo. Kounye a la, militan kenbe peyi a, nou fè militan pi fò vle pa vle. Yo pa vle fè eleksyon avè Ariel, nou te di vle pa vle fò Ariel ale. Kounye a la, Ariel ap wè pou l arete militan nan peyi a. Men Ariel pa kab arete militan yo, paske militan yo la, yo mande jistis pou peyi a, paske peyi a pa ka mache konsa. E sa fè Ariel te antre nan konplo, li te touye prezidan an, se pa Bob sèlman y ap arete, gen plizyè militan yo kab arete. Mwen menm pèsonèlman, m pa la so, yo ta met manda dèyè m tou, e pa paske mwen menm, m ap mande fò Ariel ale, e pa m ap di fò Ariel ale, Ariel pa ka ret nan tèt peyi a, paske kriminèl sa pa ka rete nan tèt peyi a, fò l ale kanmenm, e sa fè, e li pa mande arete bab. Jodi a, nou salye Vladimir ki nan zòn Santo, nan zòn Anperè Vladimir nan zòn Santo, nan zòn Dabòn, bò teren Santo a, nou vini, nou salye Nènè Cassy, men Nènè Cassy fò l kite peyi a, vakabon ki rele Nènè Cassy ti senatè ki ka manti antre nan konplo touye kolonèl Jovenel, se lè sa yo ta kraze peyi a. Nou pa nan Nènèl, Nènèl se vakabon li ye, se yon nèg pou yo arete l. Nou salye nou, ok, ok, Bondye beni nou. Ok, mèsi.